Men refleksyon yon jenn ayisyen k ap soufri pou peyi l. Entènasyonal la ak konplisite sektè politik la kouri pran devan yon revolisyon ki te san lè pou l fèt. Yo kouri deklanche yon fo mouvman ki sanble ak zak bandi pou anpeche majè pati nan popilasyon an patisipe. Yo itilize pou sa fo lidè ki voye jèn yo atake biznis prive, lekòl, bank, lopital, etc. Se tankou se pèp la k ap fè represyon sou tèt li epi k ap itilize vrè pwoblèm li pou agrave kondisyon l ankò. E se menm entènasyonal sa a ki kanpe an premye pou di se mouvman bandi k ap regle. Tande entèvyou Goutirez genyen avèk France 24 la. Tout sa posib paske pa gen lidè nan peyi a. Kòman w konprann pou yon pèp ta va ap kouri dèyè lamizè ak eksplwatasyon epi se kraze l kraze ti rès sa ki genyen an ankò? Èske si w grangou w ap kraze asyèt ou pandan w ap chèche manje? San ezite, m ap reponn non. Pandan dènye lòk sa, mwen fè eksperyans mennen yon zanmi m malad nan ayewopò pou l pran avyon anbilans ki t ap mennen l pran swen lòt bò. Tout lari a te chaje barikad e anpil jenn gason te kanpe dèyè tout barikad yo pou asire ke okenn veyikil pa pase. Chak fwa nou rive devan yon barikad, nou te oblije bay eksplikasyon sa k fè nou nan lari a e bezwen rive ayewopò. Lè yo wè se yon malad ki nan anbilans lan vrèman, yo kite n pase, menm si se apre anpil pale ak anpil presyon. E yo tout te rekonèt nesesite pou kite nou pase. Te menm gen 4 jenn gason ki te monte dèyè anbilans lan pou montre nou wout dekoupe epi bay nou lese pase nan tout lòt pwen yo. Lè sa a mwen di tèt mwen, malgre yo fache, yo ka konprann e yo konn fè eksepsyon. Ayisyen pa yon pèp ki vyolan. Pandan tan sa, yon lòt kote, ou tande y ap boule, kraze, piye magazen moun ki pa gen anyen pou wè ak ni koze politik, ni koze rate gaz e ankò mwens ak pri gaz k ap monte. Se biznis moun ki viktim menm jan de sistèm nan. E se biznis moun ki bay sè manifestan yo, frè yo, madanm yo, kouzin yo, tonton yo, mari yo travay. Èske se paske jenès peyi a pi sòt pase tout lòt kote? San ezite, m ap reponn non, se pa sa. Pa bliye prensip sa. Foul pa fè anyen ki lojik menm si se ta yon foul ki konpoze ak moun save sèlman. Foul aji pa emosyon. Lidè politik ki sou plas yo ann Ayiti fè 3 bagay, 1 Yo pale pèp la de soufrans li. 2 Yo ba li solisyon ki ka rann li pi mal la. 3 Yo toujou ap chèche pouvwa e prèske tout gen yon grenn zanno kay Tonton Sam. Sa nou rele pèp la se jèn yo. Sa k pa jwenn modèl, ki pa ale lekòl, ki grangou, ki p ap travay, ki chaje ak emosyon, ki gen kouray, epi ki poko janm jwenn dwa ni viv kou moun, ni pou yo reve. Li fasil pou manipile yon popilasyon ki gen tout feblès sa yo san l pa janm konprann sa w ap fè a. Gwo manipilatè nan entènasyonal yo gade yo wè ke nan nivo bagay la rive la li san lè pou l eklate e ap pèdi kontwòl li. Yo pwovoke yon mouvman pou diminye presyon an. Mouvman sa yo, menm lè yo nan tout peyi a, yo oryante vè klas ekonomik fèb la ki genyen ladan l Ayisyen ki te gen chans ale lekòl, gen yon pwofesyon epi travay ak moun oswa louvri antrepriz pa yo. Mouvman sa yo fòse moun sa yo kite peyi a. Lè moun sa yo rive lòt bò, blan ba yo tps sou pretèks y ap pwoteje yo, y ap akeyi yo. Men an reyalite, yo transfòme yo tou senpleman an yon zouti travay pou ekonomi pa yo, pandan yo limite dwa yo nan peyi ki resevwa yo a, kòm moun k ap kreye richès pou yo. Avan 18 novanm 1803, kolon yo pa t madre ase oswa yo te twò byen nan souse manmèl peyi a pou yo te konprann ke w pa dwe kite yon popilasyon revòlte paske l ap soufri twò lontan. Yo pa t konprann ke yo te sipoze lache bouchon an pou pèmèt presyon an diminye si yo vle kenbe sistèm yo a. Divalye fè menm erè a tou avan 86. Li kite presyon sou pèp la san lache pandan 30 an jiskaske bagay la eklate nan figi rejim nan. Kidonk, Mesye kounye a yo, yo konprann jwèt la. Yo konsyan ke soufrans ayisyen rive nan yon pwen popilasyon an pa ka sipòte ankò. Tout kategori sosyal nèt ap soufri. Dezyèmman, yo konnen yo ka pèdi kontwòl peyi a si yo kite tout sosyete a soulve. Twazyèmman, yo konnen yo gen kontwòl anpil politisyen ayisyen. Katriyèmman, yo konnen tou ke li fasil pou manipile yon pèp k ap soufri, ki jenn e ki pa gen okenn enstriksyon, sitou si se politisyen sou teren an k ap fè travay manipilasyon sa a. Senkyèmman, yo sèmante pou yo pa kite klas ayisyen ki te gen chans ale lekòl, gen biznis la, menm si se yon ti biznis, yo sèmante pou yo pa kite klas moun sa yo mete tèt ansanm ak sa k pi fèb yo. Poutèt sa, yo deside kontinye afebli sa k ale lekòl yo ekonomikman, atake yo tout jan, detwi byen yo, pouse do yo, fè yo kite peyi a. Resevwa yo ak yon ti avantaj tankou tps, ki pa janm pèmèt yo egzèse okenn dwa kòm sitwayen nan yon lòt peyi. Fè jenn yo pran lari pou pwoblèm li yo, men dirije mouvman an yon fason pou pouse do moun k ap envesti, kreye travay yon fason pou divize sosyete a plis e afebli nou. Kontinye itilize politisyen ki sou teren an pou akonpli misyon kriminèl sa yo pandan entènasyonal la kanpe deyò ap dirije. Pa bay okenn èd ni asistans ki kapab ede popilasyon reflechi sou konplo k ap fèt sou do l tankou asistans nan edikasyon pwofesyonèl, yo pito maske n ak alfabetizasyon, kòmsi alfabetizasyon te konn devlope peyi. Asistans nan ranfòse sekirite, Leta pa ka achte zam men bandi jwenn zam agogo. Asistans nan devlope spò pou lajenès, lekòl, ONG, legliz pa janm wè ni bezwen ni nesesite pou envesti nan spò ak oblije tout timoun fè spò. Asistans nan mete kredi labank pou pèmèt Ayisyen envesti e rete lakay yo. Se sa k fè n gen sistèm bankè nou genyen la a. Men malgre tou, li pa merite kraze, li merite chanje. Asistans san mete pye sou yon sistèm san mete pye sou yon sistèm jistis, san mete sou pye yon sistèm jistis san fòs kote. Pifò avoka ak jij se magouyè. Asistans nan ankouraje touris vin dekouvri kòman Ayisyen se yon pèp ki pa vyolan, men ki renmen etranje e konn akeyi moun lakay li. Ayiti toujou sou lis wouj kòmsi nou gen plis vyolans pase Etazini. Asistans nan kite nou pratike kilti nou ak kwayans nou. Legliz plis divize nou ke ini nou epi yo aprann nou wè vodouyizan tankou se mal. Sa pa nòmal mezanmi. Asistans nan aprann nou travay ansanm ak mwayen pa nou pou n pwodui san n pa bezwen nan lonje kouy nan mande èd imanitè. Lekòl aprann nou resite san reflechi, fè konkirans san travay kolektif, san devlope talan nou. An rezime, yo itilize fòs, inyorans ak nayivte pèp la kont peyi a pandan y ap ofri sa k te gen chans ale lekòl, louvri yon ti biznis, posiblite pou l kite peyi a. Se menm taktik sa a ki dekri nan liv Sun Tzu ki rele L'Art de la guerre. Menm lè w ap bat advèsè a, ba l yon kote pou l chape poul li, yon fason pou diminye rezistans li. Objektif mouvman sa k ap fèt la a se kraze vrè mouvman popilè revolisyonè ki ka sipoze fè fas a tout kalite pwoblèm ki gen nan peyi a. Kraze revolisyon an ak ti revòlt pandan n ap itilize pwoblèm yo ki nan sosyete a. Yo kritike klas mwayèn nan, yo di l amòf. Sa sanble verite. Men mwen sèten gen yon koz. E si gen yon koz, gen yon fason pou sa rezoud. Se nan koz la pou n ale. Paske se klas sa a ki pou pran revandikasyon yo san l pa wè tèt li sèlman e aprann sa k pi jèn yo ke gen yon lòt fason yo kapab manifeste, pwoteste e menm fè vyolans san se pa yo menm ki peye konsekans lan ankò. Fòk moun yo tande yon lòt diskou. Fòk moun yo aprann rekonèt kiyès ki vrè lenmi yo.